Hello, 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 mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou gentan wè l deja. Se zanmi pa nou Angie ki back pou nou avèk yon lòt videyo. Alò, videyo jodi a kisa l ye? Timoun, mwen pral montre nou kòman m fè pate. Sa vle di pate, men se pa pate nan lwil, se pate au four. Nou pral wè kòman m fè pate, timoun. Ou menm ki abòne, m di w mèsi. Ki like, kòmante. E ou menm ki poko fè sa, m envite w kounye a al fè l pou mwen, timoun, nou pap regrèt. Nou pral jwenn anpil bèl videyo. Nou pral swiv, m pral montre nou tout engredyan nou, kòman nou pral fè yon ti pate trè senp e trè fasil. N ap wè toutalè. Ok mes amours, kòm mwen te deja di nou deja, mwen pral fè yon pate pou nou. An nou swiv avè m. Men engredyan n ap bezwen pou nou fè pate a, timoun. Nou wè sa, se farin nan, se yon pake farin, so ban m vide l. M ap bezwen pake farin. M ap pran yon ti bagay pou m kapab drese, mete nan bagay m ap mete l pli plat. Sa se bè n ap pran ladan l pou n mete lafarin nan. Sa se levi. Levi chimik pou lelevasyon. Sa se yon ze. Pa fòseman, ou mete l a volontèman si ke ou vle. Epi bwat lèt sa pou m mete nan pate a. M ap melanje l avèk lèt la avèk yon ti dlo timoun. Li p ap gen ni gou lèt. M pral mete yon ti sik, nou wè sa se sik mwen. Sa se sèl mwen. Kòm bè a deja gen sèl, m ap mete yon ti sèl pa twò. Li p ap ni sikre, ni sale. L ap gen yon gou nòmal timoun. E lè ke nou eseye l, n a di m kòman li te bon. Alò la sa se pou m fè pat la. Mwen pral pati sa avè l. Pati sa se pou m fè yon fas. Fas la timoun, ou wè sa se poulè mwen. Nenpòt lè m ap fè yon lòt videyo, m ap montre nou kòman mwen prepare poulè a. Sa kòm poulè a deja prepare, mwen pral fè l fen fen, l ap vin soti kòm yon vyann moulen. Sa se onyon. Mwen pa gen pwavon, men sa reprezante pwavon. Paske li se yon piman dous, yo rele piman vejetaryen. Sa se yon piman pike. Sa se yon paprika. Yon ti ka mete yon ti kal lè w ap fè fas la. Sa se pwav blan. Sa se kib magi. Ou kapab itilize poud magi osi timoun. E nou pral dewoule, nou pral swiv pou nou wè kòman mwen pral pati. M te gentan di nou, premye se ke sa n ap bezwen pou nou mete timoun, n ap mete bè. Ban m mete levi a avan timoun. Mete levi a avan. Pa bliye tout sa n ap fè pou n toujou lave men nou timoun. Kòm men m te deja pwòp, e vwala. M ap petri, m ap melanje. Swa nan yon sachè nou mouye l avèk dlo si nou pa gen frijidè, oubyen nou mete li nan frijidè. Kòm mwen, mwen gen frijidè, m ap mete l nan frijidè. Nou wè bè mwen mete a. E vwala. M pral kraze tout sa nèt nan farin nan timoun, nou pral wè kòman l ap vin ye. E vwala timoun. Si ke nou gade n ap wè kòman farin mwen vin ye. Nou wè li pa menm jan ankò. Nou wè. E pa bliye m di nou mete farin, mete levi, mete bè. E kounya mwen pral mete yon grenn ze. Ze a timoun se si ke ou vle. Swiv pou wè mwen kase grenn ze a. Ay. Epi mwen lage li ladan. Se si ou vle, se pa fòseman. E vwala. M ap melanje ze a nan farin nan. Ay. Ok. Epi m pral vide lèt la. M ap ajoute lèt la avèk yon ti dlo jis pou m dekonsantre lèt la. Epi m pral mete yon ti sèl, yon ti sik. Epi m pral vide l nan sa timoun. E pa bliye m di nou gen plizyè lòt pate ankò. Se pa ke pate sa, mwen gen lòt pate ankò timoun. Men pou le moman, m wè sa ap bon pou nou. Si nou pa ta gen lwil pou nou al fri nan chodyè, bagay nou gen yon ti fou nou nik file l o fou. E vwala. E la, mwen fin brase ze a nan pat la timoun. Mwen te di nou deja mwen pral itilize lèt la. E vwala. Nou konnen pat la deja mouye, li pa bezwen tèlman anpil anpil dlo. E vwala. M ap mete yon ti dlo ladan. Yon ti lèt ankò. E m te gentan di nou, atan, m pral pran yon kiyè. M kapab mete yon ti sik. Li p ap sale e li p ap sikre. Nou wè mwen mete kòm pat mwen, yon sachè farin, m mete Ok, m mete sa, li pa sale. Pa bliye sèl la, dirije men nou avèk sèl la mezanmi paske bè a deja sale. Yon ti sèl, pa twòp. Ok. Epi m pral brase l. E vwala, lèt nou prè timoun. Epi avèk dlo nou, avèk sik nou, sèl nou. M ap ajoute nan sa timoun. E vwala. Nou pral brase l. Nou pral brase l. Se pa yon pwoblèm si ke w ap fè l, ou wè l manke delo, sa ta fini. Ou kapab ajoute, ou kapab mete, si w pa gen lèt ankò, ou kapab jis pran yon ti dlo, mete yon ti sik, yon ti sèl. Ou kapab kontinye si pa w la pa ta sifi. Si pa w la pa ta sifi timoun. Li p ap yon pwoblèm. E m ap mete men m ladan l wi, men nou konnen pou men m pa tèlman kole kole. E pa bliye kèlkeswa pat n ap fè timoun, pou nou konn si pat nou bon, men nou ap vin bèl, wè men kòman l gen transparan, l ap vin bèl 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 kòmsi nou pa t janm nan farin ditou, n ap sezi wè sa timoun. Ok. La m ka kòmanse mete men. Epi nou pou nou petri farin nan timoun. Pat sa ap lejè. E vwala, nou wè kòman pat mwen soti, sa m te di nou. Wè menm? M te di nou menm pap gen kras bagay ditou, wè pat mwen? Nou wè? Li poko anyen toujou la. Ou pral mete yon ti lwil ladan. M ap fè l fè 2 pati. Vwala. M pral grese li avèk yon ti lwil. Yon ti lwil. Yon ti lwil. Ou wè kòman pat la pral lejè ti. Se pat la kon ti lwil. Wè. Pat la, nwè. Nwè. M pral depoze li o frijidè. Ok! Nou pral prepare pou fas la. Sa se poulè m nan, mwen te gentan pale nou deja. Nou wè kòman m rache l, fò di se yon vyann m achte tou moulen timoun. Poutan, se bouyi m bouyi l epi mwen bagay li avèk sa. Ou menm ki gen pilon osi, ou kapab kraze l avèk pilon. Sa se onyon mwen, e piman dous mwen, piman pike mwen, mwen rache yo an kib, sa vle di an peti de, trè peti, peti peti. Mwen rache yo. Kounye a timoun mwen pral pati pou fas la. M mete yon pwal cho, m pral ajoute yon ti lwil nan pwal la. La mwen limen fe mwen. E timoun pa mete, pa itilize bokou lwil. Pa itilize two sèl, two asid. Li pa bon pou sante nou. Pandan nou jèn, n ap di a, li pa fè nou anyen. Men lè n kòmanse antre nan karantèn, senkantèn, nou pral wè ki konsekans sa pral peye nou. M pral ajoute yon ti lwil, pa bokou lwil. Mwen nou wè timoun, m pa mete anpil lwil paske m pa bwè anpil lwil. La mwen pral ajoute bagay sa yo, onyon an, piman yo. Mwen pral kite l byen fri la. Lè l fin fri, m pral mete yon ti kal pat tomat. Paske m pa fè l pou l wouj, yon ti kal. Epi ti magi mwen, ti pwav mwen, ti paprika mwen. Anfèt, dlo poul la, li te deja la. Dlo poul la, li te deja la. M te deja gen dlo poul mwen. Si dlo poul mwen gen tout sa yo, m p ap ajoute. Men si l manke, m ap ajoute yon ti bagay kanmenm. Ou menm ki pral fè l avèk fas w ap achte, ou pral netwaye fas ou, bay vyann moulen ou pral netwaye l. Epi w ap plis bezwen pou mete bagay sa yo. Paske mwen, mwen deja gen dlo mwen. Nou wè kounye a kòman onyon mwen vin ye timoun. Onyon an fri, tout bagay mwen fri. Kounye a m pral mete yon ti pat tomat, pa bokou, pou l pa jòn, ok. Epi mwen pral branche l ladan. Mwen pat tomat mwen gentan fin bagay. Pa bliye m te di nou mwen te gen ti dlo vyann, epi mete yon ti dlo poul la ladan pou m kapab fin fonn pat tomat la. Avan mwen ajoute, pou pwav la m kapab ajoute l, pou paprika m kapab ajoute l, men avan mwen ajoute magi avèk yon ti ji sitwon, m pral met poul la avan pou m wè sa l manke. Yon ti pwav la, ti pwav blan, pa bokou timoun. Timoun sa se yon ti paprika. A volonte, se si w vle, e pa fòseman pou mete non. Ok. E vwala. Nou wè kòman l ye. M pral ajoute koulè nan sou li. vye mare vyann mwen timoun ladan. Pa bliye m di nou piga li twò dlo, paske se pa fas pou nou manje ak spaghetti n ap fè, se yon fas pou nou al mete nan pate. Nou wè fas mwen timoun, waw li bèl. Ban m goute l pou m wè sa l manke kòm mwen te itilize dlo pou la. Nou kapab goute l timoun. Humm se bon. Sof li manke yon ti magi, yon ti kib. M mete yon ti bagay, pa bokou. E m ap ajoute yon ti sitwon. E vwala. E vwala. Se bon. Timoun wè kòman fas mwen bèl. Oh mon Dieu. Ooh. Fas sa ka manje avèk pen. Mon Dieu, wè, nou wè, li pa gen anpil lwil. Kounye a m pral retire fas mwen. Mwen metel fe avan. Vwala, m metel nan sa. Ooh. Mon Dieu. Two joli. Pa nan kou met konsa, se koupe dwèt. Koupe dwèt dèfwa timoun lè rès la rete. Si pa, anfèt, si rete rès, m pran manje avèk pen. Paske, ooh. Epi nou pral pati pou nou wè. Ooh, li byen fèt wi. Ladan l. Ok. E la m te mete pat la o frè. M pran pat la. Nou wè? Oh mon Dieu. E vwala. Timoun m ap chache woulò, woulè mwen. M pa jwenn woulè. Men nou konnen se ayisyèn ke nou ye, nou pa gen pwoblèm. On kadè nou menm nou jere sa. Kote? Ah, m oblije pran boutèy sa timoun. M tou montre nou teknik sa. Si nou ta gen, nou pa ta jwenn woulo nou, nou kapab pran boutèy la pou nou kapab itilize l kòm woulo. Men nòmalman se woulo timoun. Men nou kapab fè yon depanaj avè l. E vwala. Ou kapab fè pate a de jan. Si w vle, ou koupe l tikal pa tikal. E vwala, ou ka koupe l tikal pa tikal. Tikal pa tikal. Ou ka woule l. Atansyon. Ou kapab koupe l tikal pa tikal. Men li. Nou ka woule 3. Pa bliye si nou vle nou ka elaji tout sa, aprè nou koupe l. Si nou vle osi nou kapab fè l jan m te di nou an, nou koupe l tikal pa tikal. Mwen m pap fè gwo pate timoun. M ja mete fou m chofe. Alo la, wè, gade byen timoun. Epi m mete yon ti vyann. E vwala. E vwala. Ok. Vwala. Mwen kouvri ti pate mwen. E vwala. M ap pran yon fouchèt pou m kapab ba li fòm. Vwala. Se trè senp timoun, trè senp. Rien n'est compliqué. E vwala. Sa m pa retire ladan l paske pou mwen li tou egal. Vwala. Vwala timoun. M fè ti desen avè l. E wi. M pral ranje l li nan plato a. Aprè pou m mete l o fou. E wi, m ap ranpli sa nèt aprè. La, sa plato a deja ranpli timoun, m pral mete l o fou. Pa bliye m te gentan mete fou m chofe. E wè, vwala. La, mwen mete li o fou timoun. E vwala. Ok. E la mes amours, m pral retire pate m nan o fou. Ok, ok, m ap pran yon sèvyèt. E vwala, mon Dieu, c'est chaud. Aïe. Attends, attends, je vais mettre. Attends, parce que c'est chaud. M pa mete sou tab la, ok. E vwala. Nou wè la mes amours kòman pate m sòti. E wi atan. Paske nou konnen l cho. E men pate a. Timoun nou wè pate sa? Hey! Nou pa bezwen mete l o frijidè non. Li kapab fè konbyen jou kòmsa. E m pral fann youn pou nou timoun. Pou nou wè kòman ti pate m nan sòti. E vwala. Nou wè bèl ti koulè. E vwala. Nou wè timoun pate sa kapab fè nenpòt 3, 4 jou. Mon Dye. Bon timoun konsèy mwen al eseye fè l. Epi kite kòmantè pou mwen ban m rezilta. Nou konnen li fèk sot o fou timoun. M ap fann li pou nou wè. E vwala. Se chuit. Sa m ban nou l. Dakò mes amours? M ban nou sa. E m pa konkli avèk videyo a. Nou di mèsi, mèsi a chak grenn moun. ki pral enjoy ti videyo sa e ki pral fè pate a e k ap kite yon kòmantè k ap di, Angie, waw, se two bon, se two bon, Angie. Mezanmi, avèk Angie, mari nou p ap kite nou. Ban m di nou, olye nèg la pral jwenn lòt fanm ki pral ti ba li, men depi nou fè ti bagay sa, defwa se pa gwo diri sèlman, avèk sa timoun nou manje de, twa, epi nou pran yon bon ti ji, he he, se koupe dwèt. Mezanmi, se te zanmi pa nou Angie, n ap rewè nan yon pwochèn videyo. Bizou.